m ap ba w yon ti son. Ki jan li miz bagay la fèt, ou pa ka kwè ke Tracy, paske e Izolan ka Rezime featuring, Rezime featuring bagay. E Izolan featuring Tracy. Alèz, se mizik Izolan li ye, so, men se pa pou Tracy Tracy ye. Sa vle di, bon bagay nèg la fè, fò w gentan wè pou kiyès li ye. Se sa ki ap fè tout bagay li ye. Alèz monchè, bon m ap pede sou mizik sou Instagram, m t ap tann mizik la. Ti mesye, sa ki la mesye? Sa ka fèt? Ah, ou konnen nèg poze wi la. Sa ki gen papa? Bon, mesye son baz Das mesye, Das nèt wi. Ah, bon bagay mesye. Das nèt byen mesye. Bon bagay yo men. Twa bal ye. Sa k pase n ap koule presyon la pou byen. Ah, monchè, misye gentan fin lage boutèy li a li menm la. Misye, menm misye misye lage boutèy li a la. Mesye, sa k pase la menn? Mwen pa konn si l ap nan ligne la. Konfye papa, sa k pase brother? Ah, bon konn bagay yo. Yo men w ap long nèt menn. Mesye, pa gen kout S menm nan zòt la menm non. Menm S. S ou konnen. L ap bat laponyèt. Nèg isi papa. Bon pa fye yo, brother. Pa bon manti vre. Gade yo, gade yo. En parlant, le voici. Eh, men se sou do m nou te ye la. En parlant du loup, on voit sa queue. Eh, sou do m nou te ye, sou do m nou te ye. Sa se du bon. Sou do m nou te ye, sou do m nou te ye. Papa baz, sa k pase, sa k pase menm? E vre, mwen menm la. Misye kache yon nèg ay pou kont li. Sa fè. Mesye, m ap frape yon ji anndan la. Bagay tèt chaje. Yon ji m ap frape anndan la, bagay tèt chaje, mesye. An, nou bagay sa? M ap gentan konnen. Tout anndan la pa sot fè. Mesye m ap vini. Mwen m ap fè ji m ap rive. Bagay ki gade nou nou menm. Mwen pa li. Mesye m ap vini. M ta kenbe gade. Moun poko janm M ta kenbe gade. M ta kenbe gade. W ap vini ou menm, mwen la. Mwen la. Mwen la. Mwen la. Pale men. Ou lage, gen pati sa w lage. Sa k ap pale avè m? Sa misye ap fè men? Wè sa k gen la menm? Ou gen pen la? W ap jwenn la wi. Sa ki pou gen la wè? Jis sa 5 dola yo? N ap pataje youn la menm. Yo cho? Se pou sa pi piti a menm bon. Pi gwo papa. 5 dola yo. Mwen yo, konsa. Sa, m panse sa pi gwo. S brother, S brother, S brother, yo, sa k pase menm? Nou ka byen pase la brother. Kòman byen pase? Sot achte pen menm. Kot ji a brother? E pa ji a brother. Sèl mwen ah, brother. Ti pen sa papa la byen pase menm. Sèl mwen k fè l brother, sèl mwen k fè l. S kot ji a? E pa li. La monchè, S monchè. Ou di m w ap fè ji ma son pen kredi brother. E pa ji a menm, se m sa m di la. Non, S an seri monchè, kot ji a? E pa ji a brother. Al kote mwen. Ou gen ji a? Men ji a menm monchè menm. E pa li brother. Sa misye ap di la? Yo, kite w pale la menm. Ma sonje yon pen kredi brother w ap di. Sa misye ap di la li menm? Man, monchè, mèt pale monchè. Mèt pale byen monchè, mèt pale monchè. Sa misye ap di la menm? Yo. Yo di w ap fè ji ma achte pen menm. Ou mèt pale monchè, mèt pale byen monchè. Sa misye ap di la? Ou pa respekte moun monchè. Yo, sa se misye la?